yon banm dlo. Jan m wè w t anbrase l la, nou ap di m oh non, sesi sela ba. Ah, pa fè pou ki ta fè jalouzi a. Ou wè li te mande m nimewo telefòn li, men m ba li, m pa t ba l. Oh, ban m di w, lè moun ap pale ansanm avè w, ka, e sa p ap tankou yon pwoblèm si ke lè li met men l la oswa ou di non pa manyen m non. Wi, bon, wi. Sa vle e pa konnen w pa t konnen. Epi bon jan moun nan manyen w tou wè fè sa, se yon wont ou fè wi, si pou te gen lòt moun la. Ok, jis ann kite sa, ann kite sa. Ah, kot bèl ou gentan fache a. Men ok, ban m di w, imajine w si se mwen ki t ap fè l, si se mwen ki te fè l, kijan w t ap santi w? Si se mwen ki te fè l, di m kijan w t ap ye. Ah, m pa gen rezon pou w ap fè tout pale anpil sa. Tout pale anpil? Ou konnen, jis tò yo se mwen menm, rezon yo se mwen menm. Ok, bay, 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 bay. M pa janm gen yonn menm. Men bay sa w manje a, pou sa w manje l. Se sa. Sa. Ou gen pwoblèm ak sa tou? Non, m pa gen pwoblèm ansanm avè l non. On bagay fiesta ou pa ka nonm w ap plede manje men. Paske m renmen l cheri. Ah, ou renmen l? Oh. Ah, an palan de sa, aprè 3 jou ankò se anivèsè mwen, kisa w ban mwen? Bon, jis sèke. Ou wè kijan l bat mwen nan mwen. Jis mwen gade la. Bon, sèke. M ap pote sa w renmen. Ou konnen. Sa m renmen avè w la. Dayè m gentan konn sa mennaj mwen renmen. M gentan konnen w ap fè kè m kontan. Alèz. Ok. Jis. Bon, m pa pote non. M pa pote. Ah, m pa bezwen mete w nan wout la ankò. Non, m ap tou sòti. Ebyen, dakò. Ah, bebe. Apa w gentan vini? Joyeux anniversaire. Merci. Ou bèl nèt wi. Ah, ou konnen se anivèsè. Ou tou mache a fèt la nèt wi. Sa se kado m nan? Waw. Ou byen renmen konn sa kado. Sa sa ye? Kisa sa ye? Men cheri, se lòt jou ou te di m, se la menm pou w te di m se sa w pi renmen cheri. E sa m pi renmen? Pale pa pou mwen menm, se sa m pi renmen. Oh shit! Men kaka.